Tankou vòlè sa yo k ap viv Lafrans lan, tankou nou menm, nou pa wè y ap fè kanal ann Ayiti? Nou pa wè sa k ap pase ann Ayiti la? Tout peyi nan mond la ap kontribye. Kanada ap voye kòb. Moun Kanada wi, ki se dezyèm peyi k pi di. Yeah, ki se dezyèm peyi k pi di. Si yon moun ou grangou e yon fanmi w gen Kanada ka ka voye nan men w. Dezyèm peyi k bay moun ki pi di voye kòb pou kanal. Chili, m gon kouzen m la k voye 1 milyon peso, legal a 100 goud ann Ayiti achte 2 sachè dlo bay bòs yo bwè. Moun Brezil ap voye kòb. Ayisyen Etazini menm se pa pale tout kote dans le monde. Mais vous, vous comprenez pas ce que les Haïtiens est en train de faire en Haïti? Je vais traduire pour vous. Ce manifestation que vous voyez à Ouanaminthe là, il y a un bif entre Haïtiens et Dominicains. C'est pour cela le président dominicain a donné beaucoup de problèmes avec les Haïtiens. Peut-être une rivière qui s'appelle Rivière Massacre. Je vois tous les Haïtiens, les boss qui travaillent dans le canal a besoin de l'argent pour contribuer, pour que le canal soit fini, pour que les autres.